abòne mwen yo. Jodi an nou la pou nou fè yon videyo sou Photoshop retouch e n ap fè camera raw filter. N ap ouvri Photoshop epi n ap ajoute imaj lan. Pou n ajoute l, n ale nan fichier, ouvrir, epi nou chwazi imaj lan. Donk m deja ajoute pa m nan. Epi n ap kreye yon nouvo calque. Ok. Dupliquer le calque. Ok. Oubyen nou fè kontwòl J. Apre ke nou fin duplike kalk lan, epi nou fè kontwòl I, oubyen nou vin nan imaj, nou ale nan reglaj, ale nan negatif. Epi nou vini la, nan mask de fusion yo. Nou vin nan mode de fusion yo, nou pran limyè viv. Apre n ale nan filtre, n ale nan divers, passe haute. Ok. Epi nou chwazi kantite piksèl nou dezire a. Mwen, m ap pran 4.2 piksèl. Epi m di ok. Apre m al nan filtre, flou. E n ale nan flou gaussien. Flou gaussien. Epi nou pran kantite piksèl ke nou dezire yo, piksèl ki fè nou plezi a. Ou ka pran kantite piksèl ke ou vle, sa pral depan de lisaj ke ou bezwen an. Ok, mwen menm m pran 1.1 piksèl. Ok, apre ke m fin fè sa, m vin sou aryè plan kopi an ke m t ap travay lan. M vin la, m mete yon mask de fusion sou li, e koulè blan. Pou m mete l an koulè nwa, m fè kontwòl I, oubyen m vin nan imaj, reglaj, epi negatif, l ap nwa. Epi m pran yon penso blan, m mete sou yon penso nwa. Wè. Epi m vin la, m bay imaj lan zoom. Ok, epi m vin sou penso a, m mete sou awondi flou. Ok, epi m desann epesè lan. Desann epesè lan toujou. Ok, li bon la, epi, wè, m ap bwose. Ok. Toudenkou, m kòmanse ap bwose. Ok, ok. Ok. Epi nou pral sou kalk aryè plan. N al sou kalk aryè plan. Ok. Apre, n ale nan filtre. Filtre camera raw, oubyen nou fè shift plis control plis A. Ok. Lè nou rive nan filtre camera raw, nou bay imaj lan zoom. Ok. Epi nou vin nan kontras, nou fè yon ti ogmante kontras lan. Nou vin nan vibrans, nou fè yon ti ogmante vibrans lan. Nou vin nan satirasyon, nou ogmante satirasyon. Epi nou di ok. Epi gade kòman imaj lan vin ye. Si nou vle, nou ka al ogmante yo toujou. Nou ale nan filtre, nou ale nan filtre camera raw. Nou ka toujou al ogmante yo si toutfwa, wi. Nou ale nan kontras, nou fon ti ogmante l ankò. Epi nou vin nan vibrans, satirasyon, epi nou di ok. Ok, donk si nou vle ba l plis koulè toujou, gen yon lòt senp mwayen nou ka fè, nou kreye yon nouvo kalk, yon kalk vid. Epi nou vin la, nou chwazi koulè jòn nan, epi nou di ok. Epi nou klike sou penso a, epi nou monte size lan. Oubyen nou vini la, la nou monte size lan. Dè ke nou fin monte size lan, nou klike, nou klike, nou klike, nou klike. Ok. Ok, dè ke nou fin fè sa konsa, nou vin nan mode de fusion yo. Nou mete l an limyè tamize. Dè ke nou fin mete l an limyè tamize, nou vin nan opasite. Nou desann opasite an nan nivo ke nou vle. Nan nivo ke nou dezire. Si w renmen l wo konsa, ou ka kite l a 100%. M pa renmen l a 100% mwen menm, m oblije desann opasite a a 61%. Ok. Ah, ok, m kreye yon nouvo kalk ankò. Donk m ka deside, deside detoure cheve yo avèk koulè sa. Wè. Epi, dè ke m fin fè sa, m ale, m di opa, e m ale mete nan mode de fusion, m mete nan limyè tamize. Vin nan opasite a, m desann opasite a. Ok. Jenyal, jenyal, jenyal. Donk, m ap save imaj mwen, m di anrejistre. Enregistrer sur votre ordinateur. Epi la m ba l non. Ayayay, eskize. Fichier, enregistrer, enregistrer sur votre ordinateur. Ok, PNG, Rocha officiel. Epi m ba l non. Ok, epi m di save. Epi m save li sou òdinatè mwen an. Donk pa bliye abòne, like, pataje videyo an si w fèk rive sou chanèl lan. Envite zanmi w, fanmi w vin abòne avèk chanèl lan. Dakò? Mèsi bokou paske w deja pataje videyo an, w ap kite kòmantè. Sa ke w wè ki anòmal ke nou fè, w kapab kite yon kòmantè pou di nou sa. Dakò? Mèsi, a la pwochèn. Babay pou yon lòt videyo.